sa ye pou ou? M la m poze. Mwen m pa renmen kontwòl ou menm nan baz la. Bon. Ou konnen se lari a m fè. M tande yon kesyon de chèn k ap pale. Fè pridan tande m byen si m ak byen m konnen koze a chèn sa. Chèn? Wi. Bon, bagay sa wa gade, m pa pale nan koze chèn. Sèlman m di w fè pridan. Sa w te gen pou di m? Paske zafè chèn sa ka pote vyolans. Depi w wè m pa pale m de koze chèn sa. Ou tande? Ebyen se sa m te rele w pou te di m bagay. Apre de jodi a pa janm pale m de koze chèn sa ankò. Yo, sèlman fè pridan, se pou byen w m ap pale w. Pou byen m? Wi. Se pou byen w m ap pale w. M di w pa pale m de koze chèn sa ankò. Ebyen babay ou mèt ale. Lè sa grav wa rele m. Shit man! Ey yo! Eh! Sa w t sote konsa? Sa w ye deja? Ban m di w yon bagay. Ou wè rezon k fè m pa fann tèt ou? Se pou w ka al di bòs ou a, m ak Ben la an granmoun. E fè kochma konnen m ap vini. E nenpòt erè nou fè, m ap fann tèt ou. Lage pye w! Sa jis yon avètisman m voye bay Kochma. E m ap rete isi an granmoun. Sa piti a wè deja. M panse ke mesye fenk vin nan baz la pa vre? Pa gen misyon e bòs la gen pou l rantre la. Bòs la pral rantre pou l tcheke yon seri de bagay. Wè lè l vini la. Bòs la nèg m nan li pa nan kaka non nèg m nan. Zewo tolerans, ou fè erè a la fòs ou se bal. Konprann sa m di w la wi? A vle di ke mesye fòk nou konfòme nou. A vle di mesye fòk nou mete kran sou nou. Paske bòs la pral vin la nèg m nan depi li gentan wè fòm kanpe w nèg m nan li ka fout ou bal. Konprann sa m di w la wi? Gen pou rantre la mesye. Pandan n ap pase ti mizik nou la toujou. Aprè gen misyon pou nou. Nou mèt poze, nou mèt gaye nou la. Baz la e pou nou ye. Ouvè kò an nou. Konprann mwen m la m poze. Se menm di a. Ah, ou konnen m poze di. Yo, sa w konnen k rive m la frè m. Sa ye la di. Yo, ou konnen se patnè m ye, se zanmi m ye. M pa ka pa vin di w sa. Sa ye la di. Yo, ou pa konnen menn. Kochma menn, yo, misye ban m yon misyon di pou m elimine Mac menn. Misye ban m yon fon kòb di, yo, mwen misyon sa enposib genyen. Yo, sa m ka fè nan ka sa? Yo, nan ka sa, pou misye fè i gen. Bon, nèg la ba w kòb ankò, i di. Yo frè, se pa sa pou wè, fò w konnen tou, Mac Ben se bon zanmi m li ye frè, boul penn mwen, m pa ka elimine nèg la konsa. Men tou di, men vi w pi enpòtan ke vi a lòt nèg la men. Wi m konnen, m konnen di men nèg la avè l m leve di, nou grandi ansanm frè, nèg la e boul grenn mwen li ye. Men vi w tou di, vi w an je men. Ah, genlè se te ou t ap fè l tou wi, gen lòt trèt wi frè. Yo lanmò ye di, yo nenpòt sa k pase pase, yo m la tou. Si se mwen di misye jwenn kòb ankò se menm pèt pèt nan tèt a misye men misye ti felikè misye ye menn. Yo wè pa gen le chwa non. Yo wè m pa ka trèt Magbin men yo fè m rive kote Magbin pou m esplike misye, m di misye veye l menn. Se sa. Sa k ap pase konsa mesye? Nou pa nan bò sa ke nou, sa k ap pase konsa nan baz la? Sa n ap fè konsa nan baz la? Bòs la poko, bòs la poko. Men m pa konprann nèg sa yo nan baz la, kòman nou ye konsa? N ap lès kò nou konsa, kot manch an nou? Kote manch yo? Bòs la, bòs la, bòs la, nèg yo, tankou m pa t kite yo vin ak manch. Kote manch yo, mesye? Bòs la, bòs la, pa tande m di bòs la, m te di sa deja, m pa t kite nèg yo vin ak manch, ou konnen la enpe vizib, bòs la. Ou konprann, ou konnen la enpe vizib, nou pa ka lage kò nou konsa, paske n ap kontinye, n ap kontinye. E m te konnen w ta wè vin ak nèg yo ap vini. Depi tan w fache pou sa. Tan di w ap fache, men ou konnen bòs la, nou pa ka pa vizib, paske fòk nou jere nou tou, bòs la, ou konprann sa m di w la wi. Nan wikenn nou vini la menm? Bòs la, e pa nan wikenn bòs la, ou konnen tankou jan ke nou ye a, se pou n pwoteje w, fò w pwoteje nou tou. Pa bò nou t ap vini la, nou kou konnen la enpe vizib bòs la, epi m di nèg yo mèt kite manch yo lòt bò a, aprè n ap pran yo. Nou vin nan baz la ak radyo, odyo pa anpil, n ap fè kaka, e pa vre? Nan baz anm nan. M pa konprann nou mesye, m pa konprann nou menm nou kite manch yo vizib. Mèt se polis k ap pase la fò nou pete sou yo wi pou kouri. Oh! Bon konn ye sa bòs la pa liye pou polis bòs la. Konn sa deja, konn ye sa pa liye pou polis. Mesye, m pa pran sa nan men nou ankò. Ok, li pa fèt ankò bòs la. Nou wè sa m di nou, m pa pran sa nan men nou ankò. Wou m wè w sanble inosan nan baz la anpil. M pap kite w nan jwe gen masak sa yo menm. Ou wè la w ap la pou antèn sèlman. Lè polis ap vin fè kaka, make lè lòt baz yo vle atake nou. Ou tande sa m di w lan menn? Ah bòs la. Ah, m tèlman santi m alèz lè m ap swiv avè w. Konnen pawòl sa w di m la choke m wi. Se pa premye fwa e mwen te di se dènye fwa tou pou m te ka di m yon pawòl konsa. Men cheri, mwen tèlman renmen w nan yon pwen ke m pè pou sa k te rive m anvan maryaj la. Bon, ou ka toujou pè daprè sa w te pran deja. Men, chak kè ki brize, se yon grenn flè ki kreye. Sa fè kò mou menn. Sa fè kò mou menn. Oh. Sòlda w ye menn. Enben fè zèl non zanmi. Bòs la, bòs la, bòs la. Bòs la, daprè enfòmasyon m konnen, Mac Ben konnen tout bagay. Mac Ben konnen tout bagay, chèn nan. Amen. Amen. Sa w gen, gen lè w sou presyon. Ou pè? Non, m pa pè, men. Kiyès nan ou pè la? Mac Ben ou pè oubyen mwen menm ou pè? Ou devan m w ap tranble. Pale byen menn. Paske m konnen w ka pete m bòs la, fò nou al pete Mac Ben wi. M konnen chèn nan nan men m. Wi, konnen se nan men w chèn nan ye, daprè enfòmasyon m konnen. E sèl sa? Pa gen ankò? Sèl sa, misye ap vini nan baz la la. Pa konprann misye mafya, mèt pran sou ou menn. Poze son pou pale, bro, poze son pou pale. Konprann, m ka Pale menn! Bòs la, daprè sa m konnen, misye fèk rantre nan lòt baz, li konbat avè nou pou l vin ranfò. E kisa n ap fè bòs la? Mesye, Bòs la. Mwen mete bal sou nou. Ou wè sa m di nou an? Menm ti bebe depi yo kriye se non baz la yo gade mal menm pete. Ou wè sa m di nou an? Sa m di nou? Wap met bal sou nou kòman sa bòs la? Nenpòt ti bebe ki kriye ki gade baz la mal pete bal sou li. Mwen mete bal sou nou tout la. Ou wè kote pran manch pa w la? Gen rezon pou di ou pè men m pap fòse w non men se ou menm ki pral wè pou apwoche w pi pre. Kè m ap sote, men m vle tante chans mwen. Èske w pap twonpe m? Non, m pap twonpe w. Men koute kè w k ap pale, petèt w ap wè sa k ap vini pi devan. Pase m pa, o m ka di w non m pap twonpe w, w pa kwè men se lè w wè kòman m ap ye ansanm avè w, e lè sa a se ou menm k ap vin, k ap pale de mwen. M ka fè yon ti pwoche pi pre w? Jis pou m kapab gade nan zye w pi byen epi pou m wè si se limyè m t ap chache depi tann dat m te nan fè m jwenn jodi a. Fò m ale. Bon m di w m ap ba w zam pou nenpòt ti bebe kriye, gade nou mal pou pete, w ap di w ale. Bòs la, w konnen m pa bezwen zam, se antèn m ye. M ap prale pou m mennen plis enfòmasyon pou m konn sa k ap pase. Men fason w ap tranble la, w pa menm 3 je non. Ale wè 4 je. Ou mèt ale papa. Yo ban m di w avan ale. Zewo tolerans li ye wi mafya. Ou tande sa m di w la? Alèz. Dayè m gentan remake vizaj ou, nenpòt kaka w fè m ap pete sou ou. Ou tande sa m di w la wi? Sa k ap pase menm? Bòs la, m tande, bòs la. Nèg sa yo se konkiran an nou mesye, nou pa ka kwaze nèg sa yo nan lari, nou pa vle pete yo. N ap fè m fache menm. Bòs la, e pa sa. Nou tande sa k ap pase, fò nou pete sou yo. Bòs la, ban m di w. E pandan ou tande enfo sa, se ou menm ki pou di m sa pou m fè. Yo menm pa ka fè yon bagay san ou menm. E kote lòt nèg yo nan baz la mesye? Lòt nèg yo m pa wè yo bòs la, yo gaye. Lòt nèg yo gaye bòs la. Antouka, reyini tout nèg di yo m pral vin met bal nan men nou, m pral mete koze nan men nou mesye. Pou nenpòt ti bebe ki fè erè a, pou nou pete l menm. Epi lòt nèg la m tande, kòman li rele ankò? Mac Ben ou Mac Ben bay, sa menm piti m te konn pale avè l la. Ya piti ou te voye m bay la bòs la. Ya piti chen nan menm. M wè l ap fè kaka, m tande l antre nan baz. Depi nou kwaze avè l, pa kase. Frè figi a piti a make inosan wi. Alèz. M ap pran nan baz bòs la. Pa tiye misye, men kason pye. M ap pran nan baz bòs la. Kason pye, kason men epi voye misye lopital sou non m. Ou wè sa m di nou an sou non m. M pa ka fin gon chèn epi l ap fè kaka sou chèn sa. Tande sa m di nou an? Epi chèn sa, pa gen dwa sòti nan baz sa la. Lavi ou lanmò. Epi m fini sa m di a. E mesye m ale. M pral dèyè bal yo e m ap vin met koze nan men nou. Ou wè sa m di nou an? Alèz. 4 je ye bòs la. Mèt se manman w ki pral devan w kòm yon advèsè nèg an nan kil li. M gentan di w sa deja paske wè la, zewo tolerans ye paske nou gentan cho la mafya e nou gentan sible. De wè piti sa vin la nèg an nan. E m pa ta piti m gentan di piti a sa. Nenpòt kaka i fè m ap fè i souse bal nèg an nan. Mwen m di w la wi, e i met kran sou mafya. Mwen mèt tire mwen m poste m la toujou paske m ap tann bòs la. Anpil, anpil, mwen anpil lè. Vle voye bal sou nou, chajè ranpli, pa pè. Nou gaye, nou tou respè. Voye bal sou yo, m toujou prè, nou se. Ou fè sa pou mwen? Ah, waw, waw, waw. Hey, Michelle, w ap fè yon seri de kou san breke. Ou konnen w gen de trè bèl zye, cheri. E m jwenn sa m t ap chache a vre. Mwen vle w di m w ap klere lavi a depi apati jodi a. Ou wè tout angajman m te pran pou ou, m ap pran pou ou. Se nòmal. Yo, poze. Sa k pase menm menn? M ap rele Dodo m pa ka jwenn li menn. E sa k pase menm? Yo, wè mwen m pa ka ba w okenn enfòmasyon de misye paske m pa fè pati de gwoup li an ankò menn. Kisa? Ou pa fè pati de misye? Yo, m still ap fè lari pou kò m kounya mafya. Ay ok. Yo, devwa w m te bay misye fon misyon menn. Mwen pa janm twouve non menn. Sa k pase menn? Yo, mwen m pa konnen, m pa ka ba w okenn règleman non frè m. E misye pou ta ou pale avè l. Yo. Si misye te nan men m t ap ka jere sa, men misye pa t nan men m non frè. M ap tcheke misye. Ok, kòm ou di m misye pa t nan men w, e sa k pase? Ou pa ka di m ou p ap ka jere m. Sa k pase? Kòb m ta pral ba misye a men m ap oblije ba w li. N ap fè lari a, e ou m pa kwè si w ap ka ede m nan sans sa. Mouri pa chalè non men ou k ap rete tèt ou sèlman. Yo, ebyen, m ap fè anpil pale men m ap tcheke w pou m ka ba w kòb ou epi m ap di w kilè m ap sou sòl la pou m ka jere sa paske chèn nan fò m jwenn chèn nan men. Endy, wi m ap tann ou. Byen ok frè m. Yo, m tounen yon fwa wi menn. M ap gaye yon fwa tou. Ya bro. Yo, zòn nan te manke w. Zòn nan te manke w. E vre, sa k fè sa? Koz yo anpil. M wè m pa t gen kontwòl ou menm. Wè nan moman la, zòn nan pouri. Bandi fè sa yo vle ladan l. Depi l fè sizè ou pa ka pase nan zòn nan la. Ou kwè sa w ap di a se verite? Madan, kisa m ta di w la pou w kwè? Ou sonje nan zòn nan gon gwo pyebwa, yon sòt de pye mang. Ou wè la, depi w rive la w ap gen kontwòl la sa m ap di w. Si se mwen k ap di w, w ap toujou pa kwè. Kòm ou la, ou fè fòmasyon pou sa, e zòn nan se pou ou, swiv pou wè sa m ap di yo, pou wè si se verite. Kòm mwen prese, paske m gen yon bagay m ta pral regle nan bagay la, m oblije fè yon deplase, n ap ale. Ou kwè se pa nan pyèj misye mete m? Bon, antouka, misye ap swiv. M ap mete kontwòl pou m wè èske sa l di yo se verite. Epi tou, m p ap tèlman rete pou sa non. Mwen tcheke devwa kòmandan anba pou m nan pou m mete yo sou pwason. Te byen bezwen wi nan ka ou ta prale la. Ah bon? Byen byen bezwen w. Rezon k fè m bezwen w? M vini pou m mete yon fen antre relasyon mwen ansanm avè w la pou m di w ke mwen ansanm avè w. Tama, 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 talè w ale twò rapid. Nou pa zanmi pou kisa la? Mwen ansanm avè w tip de moun ou ye an m pap ka zanmi ansanm avè w, m pap ka fè jan de frekantasyon sa ansanm avè w. Ah bon? Premye rezon fè m pap ka zanmi w. Ou pa ka konnen Dali se mennaj Nakèl, epi ou pase ou ansanm avè Nakèl sou Dali. Talè, pito w di konsa w fredan w nan sa k pa regade w cheri. Franchman machè, m wont pou ou. Ou wont pou mwen? Yo toujou di konsa vòlè pa konn wont, se fanmi an ki wont. Franchman m wont pou ou. E si m te konnen bon m di w, m konn ou talè, pi pa di konsa ou pap zanmi avè m pou tit de moun ye byen. Di konsa w regrèt ke w pa t gentan pran Nakèl. W ap fè pi byen. Sa w fè a m pa t ap janm fè l. Nan ran sosyal w ap antre m nan mwen menm mwen pa ladan. Sa w ap fè a se sèl ou k ka fè l. Pito w di konsa ke ou gen remò, ou santi ou manke anpil bagay paske w pa t gentan gen Nakèl nan fouche, ou pa t gentan manje lajan Nakèl avan li te mouri, pito se sa w di pito, men pa vin di sa w ap di la. Epi tou, bon, epi Tamara, ou pa zanmi avè m, pou m byen di w, se ou ki te konsidere m kòm zanmi, cheri, m pa t konsidere w kòm zanmi. Mwen m pa t janm gen zanmi, ni Dali w ap pale a, Dali pa t janm zanmi. Alò la m pa t janm panse si kòmsi w pa te gen sèvo non. E apre ou te. Kounya w ap pale de sèvo cheri. Ban m di w, m te konn pale ake Dali, paske m te wè Dali se pon pou m te ka rive sou Nakèl. Pa fè erè sa cheri. Oh. Ah machè, m kalifye w. M kalifye w, men malerezman mwen, m pa ka rantre anba w. Ban m di w tande. Plas sa ou wè w jwe la, m pa ka ladan. Dali ki te gen nan enterè nan li pou m te ka jwenn, pou m te souse, m pa regrèt dèske amitye mwen avèk l. Epi, epi, dabò, nan kisa sa regade m nou pa pale ankò? Li p ap janm regade w. Ebyen. Ou p ap janm santi sa frape w menm paske ou menm ou pa panse. Wè pi te frape m, se si w te posede yon nakèl epi m pa t gentan pran yon moun m t ap regrete anpil cheri. Ebyen, m wont pou ou. Trè wont pou ou. E vi w gen pou l pase mal. E a manzè pa panse menm. Manzè pa moun non. Franchman m panse li te moun. Si Dali ki Dali m pa regrèt li epi se vye Tamara m ta regrèt. Bon antouka bon si te gon nakèl nan men m t ap pase m pran l m repran l ankò m t ap wè sa m t ap fè. Kòman w ye pitit li fè m pa janm wè w. Mwen byen ou menm? Ah m la. Depi aprè lekòl la m pa janm wè w sa k regle menm? Ah ou konnen depi aprè lekòl la m al etidye aprè m al nan polis kounya se polisyè mwen ye. Kisa? Polisyè? Waw m kontan pou ou sista. Aïssa ah m la m pa ale nan inivèsite non sè. E vre? Ah ou konnen akoz paran w pa tèlman gen mwayen. M pa ale non. E konnya, sa regle menm? An pasan ou vrèman bèl wi. Oh kote sa sista, e fò w ka fè m osi. Ou menm tou vrèman nice. Ebyen, m pa ret sista. M konn ki bò w rete, m a pase wè w. Epi m te kontan wè w wi. N a pale. Bye. Bonswa. Bonswa. Anfòm. Oh, kijan w ka fè konsa? So, m pa la pou non, jis konnen. Ou se on moun m konnen ki pa gen bèl lè avè m, ou pa vle wè m. So, nou oblije mete m nan mizè sa. Ah bon? M bezwen w. Mwen menm ou bezwen? Ah wè? Ah, ou twouve sa biza? Anpil. Ok, yon bagay m bezwen pou ede m, silvouplè. M ka ede w vrèman. Sa depann de sa ou pral esplike m nan. Oh, bon, jis m gen yon bagay dènyèman la k ap pase m, ki vrèman twomatize m, e m panse w kapab ede m. Yon moun gen k ap menase m, tou sa. Yon moun k ap menase w tou sa, epi se kote m ou vini pou m vin ede w. Ah wè. M pa kwè m ap ka non, paske nan moman sa, yon bagay m gen pou m jere, m pa kwè se sa m ap ka fè. Dakò? M ap ka. Kyèt. Sa vle di konsa, si m vre. Kisa? Poko. Eh.